Bonjou bonswa tout moun, depi nou tande ti son sa, nou konnen ban mouray antre lakay ou. Jodi a, n ap kontinye avèk seyans ke nou te kòmanse semèn dènyè, ki se Bosque de Chapultepec. Jodi a, nou pral fè yon aktivite ki vrèman diferan. Nou pral fè yon piknik avèk 2 lòt zanmi ayisyen ke nou fèk rankontre. Ann al gade kiyès yo ye, ann al gade kòman sa ye. Ann ale! Ap pran mandarin? Jwèt la se avèk koulè epi e nimewo l fonksyone. Pa egzanp, m gen koulè jòn sa la. Nenpòt koulè jòn m gen nan men m, m ka mete l sou li. Konsa tou, nenpòt 8 m gen nan men m, m ka mete l sou li. Ide a se moun ki fini avan, moun ki gen mwens kat nan men l lan. Depi w gen yonn nan men w, lè w gen yonn nan men w, ou di uno. Sa vle di la, si lè jwèt la, lè jwèt pa w rive pou jwe, ou jwe uno a, se ou menm ki gen. Men kounye a la, si n gade gen plizyè lòt ti bagay ki nan jwèt la. Pa egzanp, sa se plis 2. Si m jwe plis 2 a, se Antoni ki ta pral jwe. Antoni sipoze pran 2 kat nan pil la. Konsa tou, gen plis 4. Si m te depoze yon plis 4, Antoni t ap pran 4. 4 kat. Epi gen plizyè lòt bagay ankò. Ann kòmanse jwe pandan kat la ap mache, nèg yo ap tou wè, eseye konprann nou. Ya. Sa se bloke. Si m jwe sa, moun ki pral jwe apre m nan p ap ka jwe. N ap sote moun nan. Sa, li chanje sans lan. Jwèt la te konn al konsa, l ap tounen, l ap tounen konsa. Lè n kòmanse jwe, n ap konprann. N ap konprann. Si m pa gen. Yon bèl bagay. Yeah. Bon ti bagay, bon. Pran kat ti bagay, pran kat ti bagay, pran kat, pran kat. Wi. Bon vè, bon vè. Pran kat, pran kat. Kat. Bon, bon vè. Plis kat, w ap pran kat nan sa. W ap pran kat. Wi, pran kat grenn. Pran kat grenn, ki koulè? Wouj. Ok, kot la ou gentan rive pou fè kòken an la? Se yon akòdeyon m gen nan men m. Se kat menm koulè. Bèto konn jwe l met kat la. Ah, ou pa ta bif la. Wi. Ou pa ta bif. Jodi a nou avèk 2 lòt zanmi, n ap jwe Uno. Uno se yon jwèt meksiken. Talè la nou sot eksplike plizoumwen kòman dinamik lan ye. Nou gen zanmi sa avèk mayo vè la, l ap prezante l. Kòman w rele? Non pa m se Pierre. Pierre, Pierre, ki kote w soti Ayiti? Nèg Latibonit, nèg diri a lalo. Nèg diri a lalo. Pierre, ki, konbyen tan w gen, konbyen tan w gen Meksik? M pral gen 3 zan. Ou gen 3 zan Meksik. Kisa w fè pandan 3 zan? Travay. Travay, nan kisa w ap travay? Bay piblik la yon ti detay. Kòman bagay la ye pa bò isi a? Dèfwa m travay nan Extra. Ok, ou travay nan Extra. Se, dèfwa m travay nan konstriksyon. Ok. M travay nan plizyè bagay. Ok, ok, ok. Sa va depann de kote opòtinite a. Dakò. Tonbe, m travay a timoun mwen yo tou. Lè yo gen bagay, ok. Non, enteresan. E kòman ou wè akèy la nan Meksik? Ou gen, Byen. Ou gen ti tan isi a, kòman ou wè akèy la, kòman ou santi pèp la, kòman ou santi peyi a? Kòm m ta di sa byen, paske chak moun depan de konpòtman. Lè w rive yon kote, jan w konpòte w, se konsa yo resevwa w. Vwala. Paske tout kote m pase, Tout kote m pase, yo resevwa m byen. E de konpòtman mwen menm, m pa konnen pou moun ki sibi sa k mal yo jiska prezan. M dakò, m dakò. Ki apresyasyon ou genyen de peyi a? M aprann anpil de Meksik, sitou. Ok. Bon, m vwayaje anpil. Ok. M se yon moun ki vwayaje anpil. Men Meksik, gen anpil bagay mwen aprann. Konpòtman moun viv, jan moun yo ap viv. Se ke tout moun ap regle afè w. Moun pa gen tan ap pèdi pou ap regle, pou ap kontwole moun k ap viv. Chak moun viv vi pa w. Ya. Se nòmal. Ya. M dakò. E anfen, bon, si w ta gen yon kote ke w ta rekòmande yon zanmi ki fèk vini pa bò isi a, ki kote ou panse l ka vizite pandan li isi a Meksik? Bon, Meksik la se yon peyi ki vas, ki anpil e ki bèl osi. Bon, mwen menm, m se yon moun m pa sòti anpil. M fikse sou travay, ti tan m yo, m toujou pase yo a fanmi mwen. Kote m konn ale, se ke m al nan lòt vil Meksik, m vwayaje nan lòt vil. Men isit, pandan m isit lan la, m konn al Bellas Artes, e yon Parque Revolución, m konn ale ki vrèman bèl, ki enteresan. E se sa. Kòman w santi w ap pase avèk ti mesye Ban Moray yo? N ap byen, n ap byen pase. N ap byen pase paske. Èske w ap pèdi? Di piblik la w ap pèdi. Paske nou mechan. Paske nou ap jwe sou mwen, m pa janm ka ret a 5-4. W ap pèdi. Men m ap pèdi, non. E kòman w rele zanmi m? Non pa m se Jean Bertho Guerrilis. E konbyen tan w gen isi an? Bon, la, m gen 11 mwa. 11 mwa. E kibò w soti Ayiti? M se moun Miragwàn, depatman Nip. Depatman Nip. Ok. E pandan ti tan w gen isi an Meksik, kisa w antreprann fè, kisa w eseye fè menm pandan w la isi an, èske w travay, tou sa? Bon, w konnen, nou fè ti aktivite kanmenm, menm lè se pa gwo, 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 twò gwo, gwo aktivite, men nou fè yon fason kanmenm. Ok. Men èske w gen yon etid depi Ayiti, ou te etidye yon bagay pandan w Ayiti? Bon, non. Isi, menm lè w ta etidye yon bagay Ayiti, isi pou fonksyone sou li, fò ta gen papye. Ok. Paske nan moman la, m p ap ba w manti, nou senp, pa gen anyen nan men nou. Tankou la, dènye kesyon m ta renmen poze w, si toutfwa ou ta renmen rekòmande yon moun, yon konpatriyòt ou, vizite yon kote yon Meksik, kibò ou te kapab rekòmande l? Bon, mwen menm m pa twò twò sòti. Ah, ok. Wè sa m vle di w la, m pa twò sòti. Paske, kote pou m ta ale yo, yo vrèman bèl vrèman. Men, pwoblèm tan. Pa gen tan. Ya, pa gen tan. Bon. Mèsi anpil frè m, m kontan retwouve w aswè a sou chemen an, man. Ya, pa gen pwoblèm. Nou retwouve nou nan Castillo de Chapultepec. Se yon chato kote te gen virey ki t ap viv la. Nou pral montre de konpatriyòt nou yo kisa yo kapab reyalize si yo vini isi an nan Chato Chapultepec. E apre sa, nou gen yon gwo sipriz pou de moun sa yo. Pi devan, nou pral montre yo emosyon ki ap degaje lè yo fin viv gran eksperyans sa avèk Bò Moray. Rete la, ann swiv avèk nou. Ki bèt ou panse li ye? Krikèt. Èske nou te konnen isi a la o Meksik, moun manje krikèt? Yo, ah, perfecto. Sin picante, por favor. Sin picante, claro que sí. Sin picante. Mire. Muchas gracias. ¿Cuánto es? 35. Es que vamos a hacer la experiencia, a ver qué. Disculpe, ¿qué tiene el Son grillo. Son Grillo. Grillo, son tostados. Pero, ¿qué tiene? ¿Para qué es bueno el grillo? Es, este, tiene mucha vitamina. ¿Vitamina? ¿Qué tipo de vitamina sabe? Ah, la proteína. Proteína. Por ejemplo, si alguien no ha desayunado y bueno, agarra uno de esto, Y eso, vámonos. Sí. Excelente. Muchas gracias. Que le vaya bien. Gracias. Èske an jwèt konsa w t ap manje youn? Non. Menm? M p ap manje. Si yo ta di w konsa, y ap ba w 100 peso pou manje yon grenn. On grenn? On grenn. M p ap manje l. Ou p ap manje pou 100 peso a? E pa nou di l deja. E krikèt li ye. Menm krikèt Ayiti? Menm krikèt sa, se krikèt ki viv nan chan. Ah, ok, nan jaden. Ebyen, si w ap ban m 100 peso, m ap manje l, wi. Si m ba w 100 peso, w ap manje l? Pa gen pwoblèm. Si n byen gade la, jodi a la, nou pral fè yon eksperyans, yon eksperyans ekstraòdinè. Ok? Bèt sa, yo rele l chapoulin, isi a o Meksik. Yo rele l griyo tou. Ayiti, yo rele l krikèt, non? Yeah. Nou pral bay Bèto 100 peso pou l manje yon grenn krikèt. Ok? W ap fè eksperyans lan tou? W ap fè eksperyans lan tou? Ou pa ladan? Ok. Bèto se yon nèg ki brav li ye. Mwen menm m ap kòmanse pou nou wè m p ap mouri, m p ap gen anyen. Ok? Li gen sitwon ladan. A e premye krikèt la ki pati. Donk nou pral ba Bèto 100 peso. Men pou n ba w 100 peso a. Pou n. Nou pral gad èske Bèto ap ka fè 100 peso sa. W ap vale l wi. Sa w wè? Sa w wè? Ki gou l gen? Bon gou. Ki gou? Ki gou? Pa egzanp, si yon moun pa konn goute l, ki gou, ki gou, si w ap eksplike moun nan, ki gou w panse l gen? Ki gou m ta di l gen la? N ap pran grenn ankò? Pou reflechi? Non, non, non. M bon, m bon, m bon. M bon. Wi, bon, nou te, non, nou te pwomèt Bertho 100 peso. Alò, Ban Monray ap bay Bertho 100 peso paske nou te di Bertho depi li manje yon grenn krikèt l ap jwenn 100 peso. Ban m 200. Ou mèt ban m 200. Si Bertho manje mwatye, n ap ba l 200 peso. Non, non, non. Se achte n achte l Bertho, si w manje mwatye nan sa, w ap gen 200 peso. Non, non, 100, 100. 100 peso sèlman? On sèl, wi, on sèl. Ebyen, ban m monnen non, frè m. Bertho manje yon grenn krikèt, si l te manje, si l te manje, si l te manje mwatye, ok, nou t ap bay Bertho 200 peso. M gen 100 peso. 200 peso a gentan nan men w. Manje, manje mwatye a. Ou kanpe la? Ok, m ap ba w 500 peso pou manje tout. W ap ban m 500 peso pou manje tout? Vwala. Pa gen pwoblèm. Bertho di l ap ban m 500 peso pou si m manje tout. Li pa ba w 500 peso avè w. Ban m wè 500 peso avè tou. Ann ale. Gèlè bon manje li ye. Kounye a la, nou pral kontinye avèk Pierre. N ap bay Pierre 600 peso. 1000 peso. Ok? Se 600 peso, Pierre, li pa 1000. Ok? Paske y ap fè transfè wi pou mwen. Mwen m sispèk sa rive 400 pou mwen. Men kòb Meksik la. N ap bay Pierre 600 peso. Sa, ti boutèy sa. Pierre se manje l ap manje. Depi Pierre fini ti bokal krikèt sa, ok, 1000 peso. N ap bay Pierre 600 peso. An nou swiv. Frape, frape, frape Pierre, frape, frape. Poko, poko. Ki gou l genyen? Yo non se. Ki gou l genyen? Bay, bay, kòmsi yon moun ki poko goute krikèt. Está bueno. Ki gou l genyen? La primera vez que estoy probando, pero está bien. Porque si los mexicanos comieron, ¿por qué yo no como? No se matan. Eso. Voilà. Di moun yo tou ke l prepare avèk sitwon, non? Li gen ti sitwon ladan, li gen lòt ti bagay ladan. Ok? Li gen sèl, se griye yo griye l. Ok? Voilà. Misye ap frape. Non, pa jete, pa jete. Wè la, 100 peso pèdi, 100 peso pèdi. Non, non. Ann separe kòb la. Ah, ou sou sa? Konbyen sou sa? Gad kote ou va fè 600 peso. Ah, baton, baton ti bravo, baton ti bravo. Ok, Pierre fini avèk tout krikèt yo. Donk, na inbox Pierre pou nou mande l ki gou l gen. Jan nou te di a, nou bay Pierre 600 pesos. Li manke 400. E 600 nou menm la, e 600. Ebyen, salud Paul, ban m on ray. Salud.